Mesye, gade yon tenten, mesye, mwen menm pati wa ka razè. Pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Pati wa pa ka razè. Rezon an, m se yon bon blofè. Pa gen anyen ki enposib pou mwen menm. Kote lajan ye, fò m jwenn li. Paske mwen menm pou kont mwen, m se yon ti talbè. Pa gen moun ka sere lajan pou mwen. Dayè mwen, m pa pè dèt. M pa pè dèt. Fò m abiye, fò m fre, fò m manje. Ki pwoblèm? Dayè, kèlkeswa kote kòb la ye, kèlkeswa moun ki gen kòb la, fò m jwenn li e fò l ban mwen l. E m p ap peye l. E konsa m ye mwen menm. E konsa m viv. De nati, se konsa m viv. Tout kote m jwenn kòb la, fò w ban mwen l. E m p ap remèt. Li pa gen anyen ki ka fè m. Dayè, tout kòb m prete, m ap manje yo, m p ap remèt yo. Dayè, e mwen k pa di wa la, yo konnen m deja. Dayè, m gentan li zòn nan, m wè tout nèg k ap mennen, m wè tout nèg ki gen kòb, e m ap rive sou yo, e fò yo ban m kòb la. Kèlkeswa kote kòb la ye, fò yo ban mwen l. Mwen, m p ap vin grangou la, m p ap vin rete san abiye, san, paske m gen mennaj. E mennaj mwen fò m ba l kòb, fò m fè frechè pou li, ou konprann. Fò m mete l fre, mwen menm fò m fre, fò m al nan pwogram, fò m abiye. Ki bagay sa? Mwen ki m p ap travay, ki bagay travay sa? Pa gen moun k ap travay, mwen m pral nan travay ankò monchè. M sèlman rive m met pawòl sou yo, m met pawòl sou yo, m bon sou yo, epi yo tande a, m pran kòb la, dayè m ap manje kòb la, m p ap peye l. Sa m di w la, m ap manje l, m p ap peye l. E dayè gon patnè nan blòk la la menm, ki gon ti biznis l ap fè, m pral kraze l, m pral kraze l plat! M rive sou li la, m fè l prete m yon ti kòb la, epi m ap di l matant manman m lotbò baz. M ap di l manman m lotbò, m ap voye yon ti kòb pou mwen, peyi a bloke. E sa k fè m poko ka voye ti kòb, poko ka voye ti kòb la pou mwen, pou l, ou konnen, pou l jere m sa k nan men l nan, wè sa m di w la, epi m blo li, m pran kòb la, m manje, paske m konnen m gon ti talbè, m se yon ti talbè pou kont mwen. Dayè, kot sa kote kòb la ye, m ap jwenn li. Sa m di w la, bon, antouka, ban m tou fè ide a, ban m. Pa di way. Oh, manman lavi cheri, kòman w ye? Pase. Ou poze? Ki mirak ou pase wè m la? Oh, ou konnen, peyi a bloke. Ou konnen, pa gen gras. Ou konnen, m konnen se ou m gen kòm rekonfò. Men se ou k pou prete m yon ti kòb, ou konnen, manman m pa la. Manman m Etazini, li gon ti bagay l ap voye m, ou konn peyi a bloke, pa gen kòb, konsa di m vin pase kote w la pou jere m yon ti bagay epi m ap mete yon ti bagay sou li pou ou konnen kòman. Ou pa t janm fè okenn rezèv pou sa yo te konn voye ba ou? Men cheri, lajan vini m boule yo, ou konn sa m di w la, lajan vini m boule yo. Sa w konnen ki pase? Konnen mwen menm lajan ki nan men m nan e lajan eskòt li ye, lajan moun ki nan men m. M pa ka, si m ta ba w ti bagay kanmenm men fò w pa ta mize avè m. Ou konnen chak mwa. Fò m peye, fò m peye, fò m brase pou m peye lajan eskòt. Fò w pa mize avè m. M ka prete w anpil, m ap ba w ti bagay, men fò w pa mize avè m. Ok? Manman lavi, wè kòman bagay yo ye, depi kòb la vini, non sèlman m ap ba w sa m dwe w la, m ap mete yon bagay sou li pou ou, wè sa m di w la, m ap mete yon bagay sou li. Manman lavi, ou konnen pa gen anyen ki enposib, ebyen ok.